la, nou soti depi Rivyè Fwad. Nou pase pran tout moun Maryani, moun 87, konprann, moun Tò, n ap desann. Epi lè nou rive anba bò Dikini, e nèg udmo yo, konprann, yo kraze manifestasyon nan men nou. Sa sa vle di? Sa vle di ke pèp Kafou poko prè pou yo fè manifestasyon. Lè nou prè pou nou fè mouvman an vrèman vre, e nou fenk kare kanpe, lekòl p ap ouvri nan komin Kafou toutotan Ariel pa rann dènye souf li sou pouvwa. Bon, nou tande gon bagay ki di Ariel malad, yo kouri, tout sa se divèsyon. Ariel pa gen anyen. N ap mande pou pèp Kafou pa sispann manifeste. Okontrè, sa k fèt jodi a la, se renouvle pou l renouvle fòs nou, pou nou leve kanpe pi rèd pou konba a redemare. Nou p ap kanpe, nou p ap bay vag, nou fenk kare avanse. Toutotan ke Ariel pa retounen sou desizyon l lan, osinon kite pouvwa a, pèp Kafou p ap bay vag. Mwen kwè pastè ye. M kwè pastè ye. Non, gade, ban m di w. Talè, talè. Gade, gade, m di w yon bagay. M kwè, anpil moun di e pastè ye. Gade, pa gen asòti de pastè nan mouvman, nan bagay sa la. Nan jan peyi a ye a la, legliz pa ta dwe menm fè sèvis le dimanche. Yo tout ta dwe met tèt yo deyò nan lari a pou yo fè yon komen akò avèk.